Hello, kouman nou ye? Se Manman Matis ki tounen jodi a pou yon ti videyo. Jodi a nou pral pale de yon pwojè lwa, chanm depite a pran desizyon pou vote yon pwojè lwa k ap pèmèt moun ki pa gen papye nan eta Massachusetts rive gen lisans. Pwojè lwa sa a vini avèk anpil kontantman, se yon bòn nouvèl pou migran sa yo paske otomatikman lè yon migran gen lisans, l ap plizoumwen lib paske l ap ka kondi machin, li p ap depann de moun ankò. Pwojè lwa sa a, depite yo vini avè l la, yo deja vote l, rete kounye a la pou chanm Sena a vote l. E chanm depite a, menm jan avèk chanm Sena a, nan Massachusetts, se demokrat ki majoritè ladan yo. Donk, gen anpil chans pou pwojè lwa sa a vote. Men gen anpil moun jiskaprezan, pa egzanp, gouvènè Massachusetts la, Baker, ki pa dakò, li bay yon bann rezon pou sa. Li di ka gen plis dezòd e yo vini ak agiman ki montre, okontrè, l ap bon pou kominote a, l ap bon pou eta a, paske ke moun yo gen lisans lan ke yo pa genyen l, genyen ki pran chans kondi paske yo pa gen mwayen pou deplase. Se yon bon bagay vini avèk pwojè lwa sa pou pèmèt moun sa yo rive sikile jan yo vle e pèmèt yo travay tou. Gen anpil moun ki pa ka travay, youn nan rezon yo se paske yo pa gen mwayen de deplasman, otomatikman yo gen lisans, y ap ka deplase. Yo te vini avèk lide, gen anpil moun ki pa dakò paske yo di otomatikman moun sa yo gen lisans, y ap ka al vote. Donk, kontrèman a sa yo di, lisans sa sèlman pou kondi, se yon lisans ki pa pèmèt ou fè anyen ankò, donk moun p ap ka vote avè l, w ap sèlman genyen l pou kondi. Pwojè lwa sa a, depite yo rive vote l sou 120 a 36, sa vle di pwojè lwa sa a pase wo lamen. Si yo vote li, menm jan avèk chanm depite a, li pral yon lwa e l ap posib pou moun ki pa gen papye kòmanse fè lisans nan mwa jiyè 2023. Se pa kounye a menm lè l fin vote, l ap pran tan pou yo egzekite l. Nou deja gen 16 eta avèk distri ki gen menm lwa sa a. Sa vle di moun ki pa gen papye ka kondi. 16 eta tankou New York, Ohio, Delaware, Connecticut, Distri Columbia, California, Colorado, Hawaii, Illinois, Maryland, New Mexico, Nevada, New Jersey, Oregon, Vermont avèk Utah. Se 16 eta sa avèk Distri Columbia ki pèmèt moun ki pa gen papye fè lisans epi kondwi nòmalman. Pou fè lisans lan, yo mande pou gen yon pyès leta peyi w ba ou, tankou yon paspò, men fò paspò a pa ekspire, yon pyès didantite, fò l pa ekspire. Anplis, w ap bezwen bay prèv w ap viv nan eta Massachusetts la pou w ka fè lisans sa. Li ka yon ak de nesans, li ka yon pyès didantite, li ka lisans ou sot nan peyi w avè l. Nan pyès nou bezwen yo, fò youn ladan yo n ap bezwen pou n fè lisans bò isi a, fò nou gen foto nou sou li. Oubyen ou ka itilize tou yon sètifika maryaj. Sètifika maryaj sa a dwe fèt nan eta Massachusetts. Se yon bon nouvèl pou moun, sitou moun ki pa gen papye k ap viv nan Massachusetts. Sa ap rezoud pwoblèm anpil moun paske dènye sondaj la montre gen 200 mil moun, 200 mil migran ki pa gen papye e k ap viv nan eta Massachusetts. Pwojè lwa sa a li rele Work and Mobility Family Act. Se yon pwojè lwa pou pèmèt fanmi travay epi deplase nan eta a. Pou moun ki fenk tonbe sou chanèl la, se Manman Matis. Pa bliye avan nou ale, pataje, like, kòmante, peze bouton notifikasyon an pou n pa rate okenn nan videyo nou yo k ap vini an. Bye bye, à la prochaine!